Fantom, might as well kap, might as well koute yo bak mwen, ou fè bouch mwen santi yon bakalòk. Ou pa tande sa menm sou enkelèk. Bagay la li pe ansilans, kòk sa nou te konn ap fè yo, se pou initil. Men pèp sa, pèp se yon pèp chen li ye. Ale, sa w di m la, yo fè bouch ou santi anba kalòt, tèt chaje rappa. Ebyen se maledve pou kite frè m. Si w wè ou ya rive bat ou konsa frè m, se maledve pou kite. Mwen m pa konn, m pa wè si yo bat ou konsa. Paske mwen menm, m pap janm rive nan nivo pou moun arive rive nè sou mwen paske ou konnen mwen menm, se papa rap la m ye. A papa rap la, bon yo te bat ou Pòtoprens. Sa k fè m adrese w, se paske se nou de ki viktim nan mizik la ki fè m pale konsa. Se sa k fè m adrese w. Te pa t bat mwen pou soumoun non, pou maledve menm jan avè w. Paske m te dan, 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 bandi m ye, se sa k fè w wè yo te bat mwen. Men yo pa bat mwen menm jan avè w. E pa wè Miko isi.